Byen souvan w ap chèche yon baz byen rilaks ki pa pè pale sou nenpòt ki sijè. Enben kounya gen Ti Chèz Ba de pòdkas pou koute sou telefòn ou a nenpòt ki lè. S on ti gwoup jèn zanmi fi, misyon pa yo se pou dekri reyalite ti jèn ann Ayiti. Èske n pare pou n akeyi Miss Soy, Bambi, Nanous, Rocky and Miss B? Mete w alèz pou koute koz medam yo pral pran sa sou Ti Chèz Ba. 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 Medam yo, pral pran sa sou Ti Chèz Ba. Bonsoir tout le monde, greetings, byenvini nan yon nouvo epizòd Ti Chèz Ba the podcast. Les abeilles sont dans le building. Avèk nou, jodi an, nou genyen Gianni. On a des post-it sur notre tête pour que Gianni n'oublie pas nos noms. Surtout moi. Et on va parler de l'avortement. Gianni, je te laisse t'introduire parce que j'ai oublié tous tes titres. Tu peux dire pour les gens. Bonsoir, bonjour, depandamman de lè ke w ap tande li. E dabò, mèsi medam pou nou resevwa m jodi a. Se yon plezi e yon opòtinite ankò ke m pa vle rate pou nou diskite de ti bagay ki enpòtan pou nou, pou sosyete a. E non pa m se Gianni De Castro, mwen se yon doktè, mwen se yon jeneralis, epi mwen genyen yon ti eksperyans lan afè management, gestion des services de santé depi apeprè une dizaine d'années. Sa k mennen m la jodi a, pa rapò a sijè ke nou pral diskite a, se koze avòtman. M tou anonse l. Se poutèt sa nou la, nou pral gade sèten aspè ke nou abitye tande, petèt ke nou pa konnen, e ki ka fè nou sezi, ki ka fè nou pa kontan, e ki ka petèt ap ede nou pou nou kapab pran de meyè desizyon pa rapò a sijè difisil sa a. M panse ke se yon bagay ki trè enpòtan. E m panse tou ke gen anpil ide prekonsi e m ta di negatif de kesyon avòtman an. Donk, li enpòtan pou nou fè konvèsasyon sa yo ouvèteman pou nou ka konprann pi byen bagay sa yo. Sitou pou les femmes, les jeunes femmes. Jodi an, nou nan yon sosyete ki vrèman trè, trè seksyèl. Tout moun ap fè seksyèl. E ase souvan kòm sa, gen, tu sais, le... Bambi di tout le monde fait sexuel sauf elle. C'est même pas juste. M pral ri, tande, m pral ri. Non, mais quand tu parles de avortement en général, w ap wè ke toujou gen de bagay, gen pro-choice epi pro kisa l te ye? Pro-life. Pro-life. Dans le sens que il y a des gens qui sont pour l'avortement, qui disent que c'est ton choix, ton corps, ta décision, e gen ki pa dakò, ki di ke depi yon fœtus egziste, se yon vi, se yon vi, so ou pa ka detwi l. Personnellement, Bambi est pro-choice. Bambi pense que ton corps t'appartient et que tu as le droit de faire ce que tu veux avec. Pale ayisyen. Ok, on fait le sexe, on a des accidents, on a le droit de choisir ce qu'on veut faire avec cet accident. Alors, kòmanse pa définir l'avortement, pa vre? Donk. L'avortement, avortement ou interruption volontaire de la grossesse, oubyen IVG, se lè ou mete fen a yon pwosesis de pòs-konsepsyon. Sa di ke depi espèmatozoyid la rantre anndan ovil lan e ou vin genyen fekondasyon. Men mentnan, li ase, se depi la tout pwoblèm nan. Se depi la tout pwoblèm avòteman an antre an je. E gen anpil rale mennen vini sou le principe de vie, voilà, à partir de ki lè pou deklare ke anbriyon an an vi, paske se stad anbriyonè, Poukisa ou deside ke se apati de 6 semèn? Poukisa ou deside se apati de 12 semèn? Poukisa ou deside se apati de X semèn? E la, se la tout difikilte, tout goumen, jan m ap di an, pa rapò a de gwoup ekstremis, d'un côté ou de l'autre. Pa vre, d'un côté ou de l'autre, ki pozisyone, ki di ke bon, se mwen ki gen rezon. Tu comprends? E jan m wè tandans lan ye lan mitan abèy yo, e nou plis panse, kwè ke, an fen de kont, a la fen de la journée, e vrèman, se son desizyon ki revient, bon, à la femme. Ankò yon fwa, se pa yon bagay ki angaje m pèsonèlman, men m oblije di l, e si pou m pran yon pozisyon pèsonèl, e jiska prezan, nan tèt pa m, pa rapò a sa m ap wè a la, li mitije nan tèt mwen, paske je comprends les deux aspects, les deux approches. Ou konprann? E se poutèt sa, mwen ap fè yon ti, m ap fè yon ti derogasyon. No, yon ti derogasyon, yon ti bagay akote. M plis kwè ke tout sa ke n ap pale la, enpòtans lan se pou moun yo kapab antre lan sa nou rele prevansyon. Klè. Donk, tout sa n ap pale la, kèlkeswa kote ou kanpe a, pou w kapab evite antre lan dinamik de, vwala, vwala, egzakteman, se Prevansyon. Pa tonbe ladan in the first place. In the first place, right. Donk, se sitou sa. Ok, maintenant, si on parle des mythes, moi-même en grandissant, ce que je savais, c'était que tu plumes, tu piswèl, tu as un petit accident, tes règles sont en retard, tu paniques, oh mon Dieu, je suis enceinte. Maintenant, tu vas acheter Cytotec dans la rue. À la pharmacie. Ou bien, tu vas, il y a une feuille, gon bagay ou ka bouyi. Te pèsi. Non, e pa te pèsi. Te pèsi se pou règ. Non, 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 non. Te pèsi a jèn nan maten, se pou lè règ. Non. Gon fèy, m pa konn kijan l rele, m bliye non an. Men se yon plant. Monchè, Ayisyen tèlman di w bagay, ou ka pran. Te di m pa manje kokoye. Wè. Yeah, w ap pèdi pitit la. Wè. Gen ananas tou. Ananas? Like the fruit, ananas? Wi, se ki è, non, men ki è un abortif, c'est prouvé. C'est vrai? Pour certaines personnes, oui. Manje ananas, se. Mezanmi? J'ai bien dit oui, pour certaines personnes. Li gen des propriétés abortives. Alò, se sa m ap di an, wi. Alèji avè l, wi. Se sa m ap di an, wi. E, se menm jan avèk avòteman sa, li pa vrèman mache pou tout moun tou. Paske an Frans, avan m te tande Cytotec yo te konn bay nan famasi, w achte l pou tèt fè mal. Par kont an Ayiti, moun pran l, yo retire timoun nan. Men yo pran l yon fason ki vrèman ekstrèm tou. Se efè segondè la, wi, yo rechèche. Li pa dirèkteman, bon, antouka, e, Cytotec la se a baz de misoprostol, se non komèsyal la. Se misoprostol la ki gen yon efè de... Tu dois mettre deux dans ta chouchoune, un dans ta bouche, or some weird shit. Il y a une pose, oui, il y a une façon de prendre qui est très scientifique. Ok. Gon fason genyen ou jan efektivman ki ekri lan liv, ki disponib sou entènèt la, yo di w egzakteman kòman pou pran l, kisa pou fè pou l rantre vrèman nan yon pwosesis kontwole pou w kapab ateri a entèripsyon gwosès la. Men, wi, tout pwoblèm nan se non kontwòl. Se itilizasyon abiziv de kèlkeswa metòd la, se paske pa gen anyen ki kontwole e ki fè ke, m pral pale yon ti pe de chif, m konnen depi talè a n ap pale de, n ap pale de chif, epi pou nou kapab rantre pati serye de avòteman an, alò pati ki enterese m nan mwen menm sitou pa rapò a sa n ap fè la, l'avortement en Haïti est la cause majeure de la mortalité maternelle. Sa vle di ke lè w ap gade chif kantite fanm ki mouri ann Ayiti, 1, se chif ki pi elve, ki pi gwo lan Amerik Latin e lan Karayib la. Sa vle di ke depi tèt Meksiko jis rive anba Chili, an pasan pa tout il Karayib yo nèt, tout peyi sa, tout zòn sa, se Ayiti, on moun gen plis chans mouri paske tonbe ansent. Donk le taux de mortalité maternelle. E anndan chif sa, 33% est dû aux complications liées à l'avortement. Men sa se lié à quoi tu penses? C'est le manque d'information qui fait ça? Oubyen se paske se tèlman, bon, se ilegal. Se ilegal, oubyen èske se tèlman de charlatan ap fè l anba anba, nenpòt ki jan, nenpòt ki kote. Ou gen anpil bagay. Oubyen osi, èske se le manque d'accès à la santé, aux hôpitaux? Exactement. Li, ou genyen, mwen renmen itilize mo myriade. Ou gen yon myriade de raisons. Sa vle di ke ou gen yon pakèt rezon ki fè ke li youn vin antre nan lòt. Ok? E pou mwen menm, dyagnostik ke m poze a, se dabò yon kesyon d'accès à l'information. Ki se yon bagay ki pou mwen menm, nan sa m ap viv lan la, pa rapò a sa n ap fè a, se lenfòmasyon. Sa vle di ke talè a, Bambi, nou t ap pale de moun nan idantifye yon pousan don reyalite, epi li di pousan sa e 100% li ye pou li, li pa bezwen konn rès la. Ok? Vwala. E donk, on parle d'accès à l'information, on parle d'éducation, éducation sexuelle. E lè n pale de éducation sexuelle, ou gentan wè tout bagay ki lye avèk sijè sa a. Nou pa pale, pa, tabou kiltirèl, ki pwa de pale de sèks anndan la famille haïtienne, sa sa vle di. E tout sa ki vin avèk li, sa se lekòl, sa se lakay. Lekòl, éducation sexuelle lekòl, èske gon pwogram d'éducation sexuelle? Èske yo aprann tifi yo sur des thèmes très simples, puberté? C'est quoi la valeur de la puberté chez la fille haïtienne aujourd'hui? Lontan, lè puberté égale ou te konn penyen très avèk riban, aprè sa, lè w vin gen règ ou, kounye a w penyen chou. Donk, se nan dimansyon sa l rete. Ou te konn met ba, kounye a w pa met ba ankò. Kounye a ou son fanm. Donk, y a aucune transition. Epi kisa l ye ankò? Li se le pilier scolaire. Timoun nan pa konnen pulsion sexuelle. Ce sont des choses qui, se pa de bagay kòm se pa on dyab yo voye sou ou. Se pa on bagay kòm si m ta di w ki genyen yon aura spirituel, mistik. Se natirèl, se fizyolojik, donk li, yo ka eksplike, yo ka demistifye. Donk si a pati de 10 ans, ou gen yon bon pwogram d'éducation sexuelle, bien sûr, adapté, avec un langage adapté pour les enfants. 10, 14, voilà, 10, 14, epi aprè sa, ou gen 14, ou gen 14, 24. Paske gen jèn fi 24 ans ki pa konprann sa, ki pa konn sa sa vle di, pa egzanp, on penso, oubyen cunnilingus, oubyen poukisa yo wè on ti gason epi tout kò yo vire tèt anba. Yo still pa konnen. E ki bò yo pral chèche enfòmasyon, yo pa ka vin chèche l nan men manman a papa. Yo pa ka chèche l a lekòl, ki non, yo pral chèche l nan men, egzakteman, ki yo menm pa t gentan aprann yo anyen, ki tonbe, vwala. Donk se sa, donk se le cirque perpétuel de yon seri de movèz desizyon ki mennen a gwosès non dezire. Gwosès non dezire, depi w nan gwosès non dezire, sa vle di ke, woy, m pa règ mwen, se kole m te kole, ou di w kole w pran. Epi pa gen kole pran vrèman, paske si w te konnen 1, ou gen sik manstriyèl, men kisa ki ovilasyon, men kisa ki règ, men kisa ki fekondasyon, men kisa ki ereksyon, men kisa ki pilsyon seksyèl, men kisa ki sesi, men kisa, donk se, lè n t ap pale talè a, prevansyon. Donk, tout bagay sa yo antre lan alimante pwoblematik avòteman ke nou genyen la jodi a, ki fè ke nou genyen yon pakèt fanm k ap mouri ann Ayiti jis paske yo tonbe ansent san yo pa konnen, san yo pa vle. Ok, men ki diferans ki gen ant ovilasyon e fètil? Ou ka esplike moun yo? Diferans ki gen ant ovilasyon e fètil. E fètil. Bon, ovilasyon an se le fèt ke kò a, o nivo dè zovè, pwodui ze fi a, jèm fi a, ki se ovil. Sa se la période d'ovulation, ou genyen le cycle menstruel, depandaman de moun nan, ki dire, depandaman de moun nan, jiska 30, jiska de 15 a 28 jou, et cetera. Jan m di lan, ou pa gen yon bagay fiks, ou gen apeprè yon average ki, pandan yon peryòd, ovè la, ki se aparèy repwodiktè de la fanm, ki sekrete ovil lan, ki libere ovil lan, ki al chita anndan kòl matris fi a, tankou nou wè, tankou yon tèt bèf, pa vre? Avèk de kòn. Ou wè tèt bèf la? De pwent yo soti lan kòn yo epi l vin chita lan mitan tèt la, e se la a ou gen ovilasyon. Kounye a, yon fanm ki fètil, se yon fanm ki gen kapasite ovilatwa, e lè li ovile, li vin genyen tout kondisyon pou li ka tonbe ansent. Se sa ki fètil la. Gen de moun ki ovile, ki ka pa ka tonbe ansent. Donk sa se yon diferans ki genyen. Sa se youn nan diferans yo. E poutèt sa m te di talè a, m pa doktè non, tande. Non, se paske m wè gen de aplikasyon ki ba w ou gen 6 jou ovilasyon e yon grenn jou fètil. Ok, si. Evite zòn mov sa nèt. Dans ma part, sa di 3, 4 jou vè kòmsa, se les jours fertiles. Ok. Ok, se kounye a, ok, ok, ok. C'est maintenant que je comprends la différence, la question. Ok, l'ovulation. C'est quelle période où ça que tu es à risque, en danger. La période d'ovulation, c'est la période où l'ovule sort de l'ovaire. Ok? La période fertile, tu as l'ovule qui est dans le vagin, qui attend le spermatozoïde pour avoir la fécondation, pour la rencontre de l'ovule et du spermatozoïde. C'est la période fertile. C'est ça la différence. Ovulation, se lè ze a Ou gen yon high chance pou ansent during that whole Exactement. Exactement. Paske lè ovil lan, lè l fin soti nan ovè la, li chita nan kòl matris lan, ok, l ap ret tann ke spermatozoïde la vin jwenn li pou l fekonde, pou l vin gen anbriyon, pou l vin gen ti bebe, etsetera, etsetera. Donk, ou genyen yon tan de 3 a 5 jou ke ovil lan chita nan kò fi a, apre, se sa la période fertile. Èske, ok, se eksplikasyon sa. Ok, men kounye a, ki efè segondè sa genyen, jan w di, kwòk, kòman l te di talè a? Les cornes, Ya, jisteman, paske gen de moun ki fèmen l pou yo pa ansent. Ki efè sa gen sou yon lòt moun, oubyen gen de moun ki pa, ki pran konprime pou yo ka pa fè timoun, gen tout bagay sa yo. Paske m pa fè ni youn ni lòt, m just veye ti aplikasyon sa. Mwen menm tou. Ok. Non, par exemple, moi, je prends la pilule, il y a des gens qui ont le stérilet, tu ne fais rien. Moi, j'ai un IUD. Fanmi m tèlman di ke yo menm yo alèji avè l ke m evite fè l, kèlkeswa nan fòm li ye. Mwen, m panse ke li gon lòt bagay li pral. Sa a beaucoup d'effets secondaires that I wish my doctor had explained to me before I put it, paske mentnan sa, kòmsi, ouais, j'aime pas. Mais on aime J'aime ne que pas je n'ai tomber pas, je n'ai pas, kòmsi m pa gen kè sote, but il y a beaucoup d'effets secondaires vraiment qui me Gen moun ki konn gen yo ki ansent. Medam, n ap antre nan planning familial, wi, la. Nou wè jan m ap souri? C'est ton affaire. Èske nou wè jan m ap ri? Tu es content, tu es content. Non, mais Non, tèt chaje. Avortement, si te gen planning familial, pa t gen avortement. Non, se sa yo, tout bagay sa yo liye, donk se prévention. Donk planning, c'est le contrôle de la capacité d'avoir de fécondité. Donk se pouvwa gen kontwòl sou ki lè ou vle, ki lè ou pa vle, à partir de méthodes, C'est pour mieux dormir. plusieurs types de méthodes. Paske la, jan m tande a la, nou gen tout, alò, yon grann utilisation de plusieurs types de méthodes. Ou gen méthode calendrier, ok, ki se yon metòd, si li byen aplike, ki fyab, men li kanmenm, li gen yon degre, li gen yon risk jiska 8 a 9%, malgré tout, donc il faut faire très attention. Ou sa se metòd natirèl, ok, kalandriye, e ou gen metòd tanperati, paske nòmalman, lè w ap ovile, tanperati kò w chanje, donk si w ap monitore kò w regilyèman, w ap konnen ke, wi, tanperati w chanje. Ok. Ah wi. Non, men tande, tande, l ap gade. Idem. Ok, ou gen, Nou pa wè kijan Pasca kontan sijè a, Pasca Vous êtes dispensé du sujet. Ou gen la glaire cervicale, ok, kote ke kò w sekrete, ok, on glaire au niveau vajen ke lè w genyen kontwòl kò w, ou wè ke ou sekrete sa, ou di, ah, je suis en période. Voilà, qui est gluante, voilà. La glaire cervicale ki di w ke ou lan peryòd, soit d'ovulation, exactement. Kounye a epi ou gen metòd modèn. Se ke gason toujou li menm, li toujou nan peryòd sa, paske li toujou gen ti Oh Lord. Piana. Èske m manti? Non, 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 èske m manti? Ok, ok, donk on continue. M renmen entèpretasyon an. M renmen entèpretasyon an. E metòd de planning familial, nou soti lan metòd natirèl, kounye a nou ka pale de metòd modèn. Ok, metòd modèn, nou gen metòd a baz chimik, on parle des pilules, ok? Pilil, ou gen plizyè tip de pilil, ou gen pilil senp, ou gen pilil konbine, e depandaman de molekil la, ou gen de tip de pilil. Answit, ou gen metòd de baryè, ok? Metòd de baryè la, se fizik. Se fizik, sa vle di ke se prezèvatif avèk sterilè, dispozitif entra-iteren ki anpeche, byen si, ke espèmatozoyid la rive lan jwenn ovil lan pou yo pa. Laisse-moi te dire, le IUD me fait avoir des dysménorrhées insupportables. Oui. Je sens comme si je demande aux enfants, mon utérus se décolle, je suis malade quand j'ai mes règles, ça ne va pas. Il y a deux types d'IUD. Il y a IUD, il y a le stérilet à base de, voilà, qui est le copper T. And then there's a plastic one. Et puis il y a un autre qui est le, Écoute, je vais pas faire de réclame. Non, men gen moun ki tonbe ansent sou yo kanmenm. Donc voilà, il y a un taux, non, il y a un taux, il y a un taux quand même. Ils ne sont pas efficaces à 100%. Lè chanje osi après un certain temps. Exactement. Oui, my IUD is like a 5 years. Ça dépend. En général, il y a des dispositifs intra-utérins qui sont actifs jusqu'à 12 ans. Right. Oh, wow. Voilà. Yeah, there is a 10 year. Tu comprends? Men, I wouldn't want that. Non, sa depann de bezwen. Se sa, wi, enpòtan sa. Enpòtan sa, yo mete w chita, yo pale w de tout metòd yo, byen si. Yo eksplike w efè segondè, paske, jan m sot di talè a, yon moun ka pran yon Tylenol epi l fè yon chòk anafilatik, li mouri. Chak moun gon jan li reyaji avèk yon kò etranje, pa bliye, se yon pwodui chimik ke w ap mete nan kò w. A pa la ligature des trompes e vazektomi ki se metòd definitiv e reversib, se metòd chirijikal. E nou konnen ke nan Pou Fanmi l, That's your thing. N ap pouse sitou pou gason responsab, pou gason ki fin gen 2, 3, 4 nonm pitit ke yo vle genyen deja. Ok? Vin fè vazektomi paske Vous pourrez faire piyanp piyanp san tèt fè mal. Je Non, pense que vous n'aurez plus les hommes ont peur de ça, Bon, de vasectomie, hein. Bon, se ankò pèsepsyon. E m panse ke gen yon gwo kanpay k ap fèt. Non, yo panse e gen, e sa ap chanje wi la. M sipoze ke nou wè sa. Nou pa konn sa, nou pa, ah oui. Bon, enfin, pas dans ma génération. Dans ma génération, les garçons grennen de pitit. Non, ils sont en âge. Y ap grennen, grennen, grennen. Jiskaske yo pa ka grennen ankò. Yo just ap popile. Non, men èske yo, sa ka rive pou moun nan ansent yon moun, malgre ke li fè sa, paske Li fè kisa? Vasektomi an? Ki fè kisa? Wi. M gon zanmi m ki gen Sa depan, il faut faire attention. Se sa, wi, bagay la. Li rele l, li di l li ansent. So, mennaj lan di se pa pou li, paske Li fè vasektomi. Non, tande. Genyen. Fabrik lan. Genyen sa nou rele la force de la nature. Ok, m konnen gen de fi, m konnen gen de fi, wi, gen de fi ki fè ligature des trompes. Sètadi ke yo pran twonp lan, yo koupe, yo jete, gon ti bout ki bay. Men sa k pase, ou vin genyen yon anastomòz natirèl ki fèt. Se kwa sa? Sa vle di ke li vin rekonekte pa anba, li di pa, eh, sa se afè pa w, afè ligature des trompes la. Ok? Sa peut arriver, se pou sa ou gen 0 virgule, mwen menm, mwen genyen kòm egzanp, nou genyen youn nan medsen ki chevwone, ki genyen plis de 20 ou 25 mil vazektomi ak son aktif, avèk yon nouvèl teknik ki vrèman ankò redui risk ke sa rive a, ebyen li menm vazektomize aprè 20 tan, l fè yon timoun. Waw! Li menm wi. Sa vle di ke misye vin, se paske li fè timoun nan, misye di men gon pwoblèm. Lè li ale avèk zanmi doktè l, paske kanadyen li ye, yo gade yo wè kote anastomòz lan fèt, donk yo idantifye yon nouvèl metòd kote ke non sèlman yo koupe, men yo koupe yon pati ki pi long, epi yo boule chak pwent, epi yo kite kòmsi youn ale dans le nord, vwala, lòt ale dans le sud, e se teknik sa ke nou menm nou genyen lan Profamil. Bon, nou te kòmanse lan divage pa rapò a planin familyal la. Kounye a avòteman, wi, nou konnen. C'était prévisible. Qu'est-ce que toi-même, dans ton expérience, ton vécu, est-ce que tu vois que c'est une chose auquel les femmes haïtiennes sont ouvertes, or is there like a general fear de l'avortement, ou bien? Mwen menm, mwen panse ke genyen yon nivo, mo m pral itilize a li un petit peu fort, mwen panse gen yon nivo d'hypocrisie autour de sujet sa. À plusieurs volets et pour plusieurs raisons. E se yon bagay ke mwen di tout kote m rive, e m ap di l à haute et intelligible voix, l'avortement illégal en Haïti depuis 1835. Ok, selon le code pénal, l'article 262. E m pral pran le malin plaisir de li atik la pou nou, pou nou ka konnen. Sa fè plizyè epizòd, excuse-moi de t'interrompre, ke nou fè kote ke n ap wè kijan lwa yo désuète par rapport aux réalités. Paske se menm pa, kòmsi li pa pran, sa pa pran anyen an kont. Li pa pran si yo te vyole w, li pa pran si bebe a ka tiye w, li pa pran anyen. Si pitit la gon ap mal fòme. Anyen, li pa pran anyen an kont. Ban m li bagay la pou nou non, medam. Ban m li non. Quiconque, article 262 du code pénal. Quiconque par aliment, breuvage, médicament, violence ou par tout autre moyen aura procuré l'avortement d'une femme enceinte, soit qu'elle y ait consenti ou non, sera puni de la réclusion. La même peine sera prononcée contre la femme qui se sera procuré l'avortement à elle-même ou qui aura consenti à faire usage de moyens à elle indiqués ou administrés à cet effet si l'avortement s'en est suivi. Les médecins, chirurgiens et autres officiers de santé, ainsi que les pharmaciens qui auront indiqué ou administré ces moyens, seront condamnés à la peine de travaux forcés à temps dans le cas où l'avortement aurait lieu. What? M pa pè travay. Ah, ou t ap fè travo fòse a? Non men, non men, non men se tèlman ridikil e désuet. Men 1835, wi, gade, nou an 2020, wi. Paske, ok, ok, ann di ke ou gen dwa pa vle fè l legal, ke yon timoun ka annik, ou yon jèn fi annik, ou ale ou byen, ou antre nan yon klinik, ou di retire. M konprann ou gen dwa pa vle fè l antyèman legal pou un certain contrôle. Men fò ke yon moun, pa egzanp, ki Lotrejou, yon ti jèn fi podyab ki akouche, 9 gason vyole l, li akouche, li fè bebe a, paske bon, se ilegal or what not. Bon, elle même aussi dans sa tête, c'est autre chose, men li te dwe gen opsyon ke l ka retire l. C'est un viol quand même. Oubyen si, Li pa menm konn kiyès ki papa l. Klè, so, m twouve, wow. Yeah, but even beyond that, I mean, sa se yon ka vrèman dramatik dont tu parles, men ban m di w, ou granmoun tèt ou, chet ou pi zòl ou pa vle timoun, fòk ou ka di, m pa vle l. Bon, m ka konprann si w vle mete yon regilasyon sou petèt laj, you know, if you're younger, yon minè ka kòm Ozetazini, An Ayiti, encore une fois, an Ayiti pa gen majorite seksyèl. W ap pale de majorite seksyèl la, ça n'existe pas. C'est-à-dire que, normalement, se jiska, se à partir de 18 ans ke yon moun, entre guillemets, wi, granmoun tèt li e gen dwa pran desizyon pou tèt li. Donk, tout sa ki gen rapò avan sa, ou se yon minè, donk ou konsidere tankou minè, ou pa gen majorite, ou pa ka pran okenn desizyon, ou pa ka fè anyen avèk tèt ou, avèk kò ou, deja, sur le principe. Kounye a la, n ap pale de minè ki tonbe ansent, pa vre? Kounye a la, avòteman an, lwa sa sou avòteman an, li vreman, m panse ke li bay libre cours à des dérives. Et des dérives ki, jan m sot di talè a lè n kòmanse pawòl la, ki un petit peu fè m souri pa rapò a ipokrizi sosyete a. Paske gen de kote, jan m t ap di talè a, nan zòn lopital jeneral, menm se monè kourant ke w jwenn de jèn gason k ap tcheke pou di, a ti cheri w anfòm, e pa gen pwoblèm non, nou ka jere w wi la, annik pase la avè m la, 1 2 pap padap, nou pa gen pwoblèm non. Epi yo ba w pri, epi yo nan mache avè w nan lari a sou twotwa. Ok? Men se ilegal. Klè. Pa ke yo fè l legal, yo fini paske. Ok? Donk mentnan. Bon, le fait que la, Non, mais maintenant, tu mets la vie de la personne en danger paske l ap fè yon bagay anba anba, nenpòt ki jan. Se pou sa osi ke ou vin genyen. Plis moun Vwala, moun k ap mouri paske se konplikasyon. Ki konplikasyon yo ye? Ou vin genyen, ou vin genyen sèyman, enfeksyon. Moun ki alèji avèk anestezi. Sèyman, enfeksyon, ou vin gen pèforasyon, enfètilite, eksetera. Sa k fè gen anpil mizè tou. Bon, la n ap antre de, n ap antre nan zewo kontwòl de la popilasyon. Le mo eklatman ke moun pa renmen, paske eklatman se bonm, se bonm ki eklate, pa vre? Men pou kapab bay. A men vwala, donk, 27 500 kilomèt kare a, li pa ekstansib. Pa vre? La, li rete yon jan. E kantite manje ki egziste a, li p ap miltipliye avèk moun yo k ap miltipliye a. Donk, un bon programme de planification familiale, de contrôle des naissances, alò, se yon pilye tou lan akwasman e devlopman ekonomik o peyi. Sa, se yon lòt diskisyon, paske nou, tout sa yo, youn antremele lan lòt. Donk, nou pale de edikasyon, nou pale de fòmasyon, men nou te bliye pale de aksesibilite e de kalite de sèvis tou, à l'intérieur du système de santé ki se yon konpozant ki alimante malerezman chif sa a de mòtalite matènèl la ki genyen ladan li 33 pousan de lye konplikasyon de lavòteman. Donk, aksesibilite a kisa? Disponibilite de sèvis pou kiyès? Lejislasyon, kiyès ki gen dwa pran sèvis? On jèn fi jodi a, si l pa gen yon granmoun avè l avan 18 an, li pa ka antre nan yon klinik pou l pran, pou l al mande sèvis de planifikasyon familyal. De kèl dwa? Ah bon? Ah wi, fòk li akonpanye don adilt. Se sa wi, lè n ap pale de majorite seksyèl la. Gen tout bagay sa yo. Donk, on jèn fi jodi a la ki pa gen 18 an ki seksyèlman aktiv, ok, selon la lejislasyon pa ka antre nan yon klinik pou l di j'ai besoin d'un piqûre 3 mois, m bezwen mete yon sterilet oubyen m bezwen yon prezèvatif. Li pa ka, yo pa, yo pa, lojikman, legalman, ou pa gen dwa ba li l. Ankò yon fwa, m ap pale de. Lwa sa ban m tèt fè mal. Yo, men se vrèman dezuè, se sa na, sa. M ap pale de. Li pa menm fè okenn sans. Se pa lye a okenn reyalite. Ou wè sou konbyen lòt aspè ke li gen. Ah wi. Efè. Efè. Men, fòk nou di ke bagay la on ti jan, li pa on statu quo. Li pa on statu quo, sa vle di ke genyen anpil gwoupman, gen anpil moun, gen anpil òganizasyon, genyen Leta tou ki ap reflechi dans un certain sens pou amelyore sitiyasyon sa a. Bon, byen si, li pa, nou pa. How much time is it gonna take for them to change the stupid law? Depi 1835. Ah non, men y a beaucoup, men nou konnen tou genyen anpil, anpil lobbyis k ap fèt. Jan m di w lan, dans un sens ou dans un autre, ok? Genyen anpil k ap fèt, k ap fèt, anpil bagay ap fèt otou de sa. Ministè Sante Piblik, pa egzanp, pa rapò a reyalite sa a, lan lwa òganik li, mete, pa egzanp, yon mezi ki pou adousi un petit peu, si m ka eksprime m konsa, pwoblematik lan, li di w ke li legalize e li rekonèt les soins post-abortifs. Sa vle di ke yon moun Li pa dakò avòteman, men si w fè l. Men si w gen yon pwoblèm, li pa vle kite w mouri paske ou wè anpil moun ap mouri, ou ka vin nan klinik la epi w di, m ap senyen, m bezwen moun ede m paske m pa vle mouri. Et ça, on reconnaît le droit de ce service dans la structure, dans la loi organique du ministère. Et c'est dans le texte de loi, c'est dans la loi organique du ministère. Par exemple, men se stil konvèsasyon sa yo, ankò yon fwa, pou n gen, pou n vilgarize, pou n fè pledwaye, pou n kapab fè plis moun antre nan konvèsasyon an, pou n reflechi sou li, pou olye ke se yon ti gwoup moun ki ap fè yon travay sur, menm si nou gen dwa pa antann nou sou finalite, di ke avòteman, se yon moun gen dwa jete pitit lè l vle, bagay sa yo, paske ou gen yon konotasyon ki gen, ki relye a yon pakèt lòt domèn de la vi, men ou ka di ke nou ka fè yon pledwaye pou aksesibilite a yon sèten sèvis pou ranfòse prevansyon an. E se la ke m panse ke mwen menm pèsonèlman, mwen plis retwouve mwen kòm pwofesyonèl e pa rapò a sa ke m ap viv lan kad travay mwen depi kèlke zane. E se le plaidoyer pou la prevansyon. E la prevansyon pa rapò a ledikasyon, la révision de certaines lois, certaines lois, jan nou di a, arkayik, e byen si l'accessibilité des services. Pou mwen menm, pou pwoblèm sa ta rezoud, mwen di sa deja nan plizyè gwo reyinyon e m konnen gen moun ki pral sezi. E pou m alèz, pou m santi ke gen yon pa ki fèt, èske nou wè bak machann, tèlman gen sirèt, yo vann bagay sa yo, se konsa pou metòd planing ta sipoze aksesib nan tout rakwen, tout kote, ke ou pa oblije antre lon kote, bay on kòb, paske gen mache nwa anpil avèk bagay PF sa. Ok, sitou le depo Provera piki 3 mwa kote ke byen si medam yo pè afiche yo akoz des droits sexuels et reproductifs qui ne sont pas alignés dans notre société, dans beaucoup d'autres aussi. Beaucoup d'autres aussi. Se pa yon bagay ki liye a Ayiti sèlman, fòk nou konn sa. Ou konprann? Donk, paske depi w fè planing, sa vle di ke W ap pi zwè. Sanzarè. Ok. E poutan se menm pa vre. Paske mwa se pa pou sa pou regile règ yo. On m'avait donné pou regile, jisteman, paske m te konn skip 3 mwa. Wi, men but kòmsi there's no shame in having sex. There's no shame in having sex. Non, men se pou te dire ke kòmsi moun nan pa menm edike tèt li de kisa li ye. Wi, donk nou rete dan dè zide prekonsi ki fè ke nou gon konpòteman ki mete nou a risk e k ap mete nou nan yon sitiyasyon pou nou pèdi lavi nou pou dè zànri, pou dè betiz, pou dè choz ridikil. Ou konprann? Epi kounye an, girl empowerment, women rights, etc. Se tout sa ki, donk nou wè, avòtman li se la tête de l'iceberg. Klè, klè. Tèlman gen bagay. Non mais regarde, je regrette que c'est tellement stupide et la chose que il y a pas d'âge sexuel, comment? Wi, e maturité sexuelle. Par exemple, m ap gade, nou travay dans des écoles, et puis je voulais faire que des cliniques viennent parler aux enfants, etc. On m'avait dit que je dois avoir le consentement de chaque parent, de chaque élève dans l'école. Mais c'est des écoles, je dois dire, qui sont dans des quartiers très, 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 très démunis. Paran yo pa menm enterese konnen. Depi timoun nan lekòl, ki mele l, ki sa k ap fèt, li p ap siyen anyen. Dayè, li gen dwa pa menm ka siyen, etc. Donk, e kòm c'était des organisations internationales, yo pa t vle pran chans nan. Men sa ke nou pa konprann nan, se ke m gen de timoun 10 an ke klèman ki nan sèks. Ki seksyèlman aktif. Gen de lè se moun lakay yo k ap manyen yo, gen de lè se menm pa konsansyèl oubyen, kòman se di sa? So, ou vle ede timoun nan. Genyen ki malad, enfimyè yo klèman di m se yon timoun ki jete yon timoun, ki vin lekòl, li vin lekòl kòmsi de rien n'était, men elle est malade à l'école. Paran l pa konnen ke se sa l genyen. Est-ce que tu vois? Donk se des choses ki tèlman stupid e ke kòmsi ou t ap tèlman ka pwoteje timoun nan pi plis ke toute autre chose, epi li just akoz yon lwa, akoz yon lwa ki pa egziste oubyen ki arkayik. Lwa, aspè kiltirèl, li pa lwa sèlman, li, se sa m ap di w wi, lwa, edikasyon, kilti, aksè, ok, entèpretasyon, jijman, peer pressure, se tout sa yo ki rantre, ki ap alimante pwoblematik avòtman an Ayiti. E Ou gen lamizè tou wi apa. Paske lè ti jèn fi a ansent, li pa gen kòb, nèg la di pou ban m 300 dola m ap fè l. Non, men se pa Epi li aksepte fè l nan nenpòt ki kondisyon. Paske li bezwen fè l, li pa gen kòb lan. Li pa ka okipe timoun nan tou. Vakabon an fin ansent ou, li di ke se pa pou ou e ou pa ka retire l. Kiyès ki pral ede w okipe l? Klè. Paran an di w kounye a se swa ou menm swa ti bebe a. Klè. Ou wè tout sa? Pa bliye tou gen anpil moun k ap plimen pou kòb. Klè. Gen anpil moun ki pa ka okipe tèt yo, k ap vann kò yo pou lajan. Wi. Kiyès pou m wè pou retire bagay sa menm? Lwa a. Lwa a. Ton parlement, ma chérie. Ah oui. Non. C'est un plaidoyer c'est un plaidoyer, c'est un plaidoyer qu'il faut faire au niveau des deux chambres, les chambres du Sénat et de la Chambre des députés, pour pouvoir passer. Genyen, wi. Tu sais pourquoi? C'est parce qu'il n'y a pas assez de femmes au parlement. C'est clair, ce ne sont que des hommes. Donc, ils ne réfléchissent pas aux problèmes des femmes. Franchement. Bon, il y a pas assez de femmes. Non, il y a pas, ouais, voilà. So, nou deja wè kote diskisyon sa prale. Ok, autre chose, Gianni. Ant giyimè, pou reponn a ta kesyon, Pierre, genyen yon komisyon prezidansyèl ki te kreye an 2017 pou la réforme du code pénal et du code de procédure pénale. Men sa nan ateri nulle part, sa. Bon, anndan sa, te genyen yon revizyon de lwa, kote ke, jan m di w lan, ou gon depenalizasyon pasyèl. Sa vle di ke, olye ke kèlkeswa la rezon l'avortement était illégal, yo te vle pou yo avanse avèk ajenda a, ke, vwala, ou gen de kondisyon espesifik e ankadre, sa vle di ke pa de pwofesyonèl rekoni, yon sistematizasyon, yon priz an chaj, yon estrikti ki te pwopoze pou kapab aksepte ke avòteman fèt pou 1, vyòl, 2, inceste, 3, lorsque la vie de la mère ou de l'enfant était en danger, et 4, non, alors, incompatibilité de vie. C'est-à-dire que lorsque ou te wè ke timoun nan ki t ap vin fèt la, li pa t ap ka sesi, li pa t ap ka sela, li pa t ap ka konpatib, li ka gen yon nivo, yon kalite de vi ki pa t a yon nivo ase elve, donk li te ka otorize. Men ankò, gen anpil kontradiksyon anndan tèks la pa rapò a nonb de semèn ke w ka idantifye ki lè pou w kapab konnen efektivman si yon timoun vyab, se apati de yon nonb de semèn ki vrèman depase nonb legal la. Donk te gen yon pakèt enkoyerans nan tèt la, nan tèks la. E byen si, l'enquête se poursuit. Ok, to get un petit peu plus abortion specific, right? À quel moment se recommandé que tu peux normalement avoir un avortement? Allegedly. Allegedly. You know, let's say I had sex today, screw, my period is late, 10 days, 12 days, 15 days, 20 days, you know, à quel moment? 2 mois, yeah. L'avortement est illégal en Haïti. Ok, on n'était pas en Haïti. Ok. Allons mettre de côté la partie légale. Oui, oui, allons oublier la partie légale, faire comme si on ne parle pas d'Haïti. Tu parles de En général. Physiquement, médicalement parlant, combien de temps que on peut attendre que ça ne va pas déranger la vie de la personne qui fait l'avortement, etc., etc. Et cette question est trop technique pour moi. Elle est technique, elle est politique, elle est difficile. Et ça dépend du niveau d'installation et du niveau d'urgence. Alors, si je peux répondre avec toute sincérité. Tu comprends? Parce que il y a la pilule du lendemain. Est-ce qu'on considère, lorsqu'on prend la pilule, est-ce qu'on prend la pilule du lendemain, est-ce qu'on considère ça comme un avortement, entre guillemets? Tu comprends? Est-ce que tu attends, par exemple, que I never really considered that. Ou fè yon sonografi, epi ou wè ke timoun nan, pa egzanp, li genyen yon zéro développement de yon mikwosefali avanse, li vin genyen whatever, yon malfòmasyon konjenital ki pa konpatib a lavi, kè ap bat, tout bagay ap fèt, epi sa w ap fè? Tu comprends? Non, an deyò de matris lan, se otomatik, sa se yon ijans obstetrikal, la pa menm gen remiz an kesyon. La se obligatwaman Donk se la vin legal. Li pa menm legal, on parle même pas d'avortement. Tu comprends? Paske la, bon, c'est un avortement. Men li soti, ou konprann, li soti nan kad Ok, allons dire que j'habite dans une bulle qui n'est pas en Haïti. Ah, très bien. Et que j'ai pile avec une personne, et puis qui n'est pas en Haïti non plus. Et puis voilà, mes règles sont en retard. Et puis, comme si je vais dans une pharmacie qui n'est pas en Haïti. J'achète un de ces petits Ok, tu ne vis pas en Haïti. Et puis je fais pipi dessus. Et puis voilà, il y a une barre. Je panique. Deux barres. Ou genlè pa konn ansent menm, non? Clairement. Ah, sa pa janm rive. C'est un indicateur de performance. Bravo, Soso. Nana, merci. Bravo, Soso. Ok. Tu as deux barres. Oui. Maintenant, voilà. Donc, comme si, c'est quoi, you know, how do I go about it? Combien de temps ça prend? Tu sais. Bon, comme je te dis, réponds à la question hors du cadre légal. Non, hors du cadre légal, et ça dépend de la situation. Tu comprends? Et, Pense à une clinique que tu connais. Pas. Non. Kèt, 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 bagay la konplike. Une clinique, et, au fait, c'est jusqu'à 12 semaines. Oui, j'allais dire, Planned Parenthood says 12 weeks. Vraiment. C'est-à-dire que la règle moyenne mondiale acceptée, c'est 12 semaines. Tu comprends? Après ça, ça devient plus compliqué. Ça devient un processus plus dangereux. Now, entre ces 12 semaines, est-ce que c'est comme si j'avale une graine et puis choup, ça tombe, ou bien est-ce que c'est comme si on va fourrer des ciseaux dans mon Il y a plein de procédés. Tu as plein de procédés. Il y a plein de procédés. Comme tu as dit, on peut prendre le misoprostol. Il y a une posologie, posologie avec une façon pour prendre. Et tu peux arriver jusqu'à ce qu'on appelle l'aspiration manuelle utérine. Ou gen on appareil ki manuel oubyen ki mekanik ou elektrik, ou kote ke ou fè on aspirasyon de pwodui a avèk on aparèy, on sòt de ponp ke ou aspire pwodui konsepsyon an ki tache anndan kòl matris lan, et cetera. Donk, et bien sûr, il y a plein d'autres procédés encore qui peuvent intervenir, qu'on peut utiliser. Men tout bagay la, se, ça doit être fait sous contrôle médical pour réduire les risques et bien sûr avoir un suivi, retourner à la clinique, s'assurer qu'il n'y a pas de saignement, s'assurer qu'il n'y a pas d'infection, et cetera, pour pouvoir ne pas avoir des effets secondaires non désirables, et cetera, type infection, saignement, perforation utérine, stérilité, obligé retire matrice, bla, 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 et on and on. Tu comprends? Donc, en gros, So, the morning after pill, ça c'est considéré comme un avortement aussi? Non. Non. Le morning after pill est considéré comme une contraception d'urgence. Se konsa l rele. Combien de fois que tu peux prendre? Justement? Comment? Konbyen fwa ou ka pran? Konbyen fwa ou ka pran? Pa konbyen de tan, non? In your span of life, how many times Sa vle di sur, an di sur 12 mwa. Èske m gen dwa pran l plizyè fwa? Trè atansyon avèk la contraception d'urgence. E se youn nan pwoblematik ki genyen avèk contraception d'urgence lan. Il y a beaucoup de personnes qui l'utilisent maintenant comme une méthode de contraception. Wi. Ou konprann? Se menm jan avèk, se menm jan avèk PrEP la. C'est quoi PrEP? PrEP, c'est le pre-prophylaxie. Je sais pas. Tu sais que tu vas avoir, c'est dans le monde du VIH sida. Ou konnen ke entèl enfekte e ou vle antre an relasyon seksyèl avèk moun nan san prezèvatif, tu prends le PrEP à partir d'une période de temps avant et tu rentres en relation avec cette personne sans protection. Tu deviens immune à Voilà. Oh, Voilà. Wow, men kenye. Voilà, donk sa vle di ke aprè yon sèten tan, li p ap mache. C'est pas encore prouvé. Pour le moment, ça fonctionne. Non, le plan B. Oh, le plan B, et si tu abuses, parce que c'est une molécule qui est superbement concentrée, que tu prends, c'est comme si tu prends une forte dose pour pouvoir créer l'expulsion pour empêcher que nidasyon an fèt. Alò, ke pwosesis nòmal la kontinye. Donk, si à chaque fois tu t'amuses, chaque semaine, chaque 2 semaines, chaque mois, tu prends une forte dose de produits chimiques, tu auras probablement, c'est pas prouvé, des effets secondaires sur la capacité maintenant, si ou tout lè bon, ou bezwen l kole epi ou lè wè. Li pa ka, li pa gen grip ankò. Tu comprends? Li kalalou. Oh, Raquel! Ouh, li pa bon vizyèl, wi, wow. Mezanmi. Wow, wow. Men bon. All right, so, nou tande, guys. C'est pas une chose qu'il faut comme si. Non. Tout le temps. E sa ki enteresan, sa ki enteresan, fò m di nou ke mwen pa metrize sijè a 100% non. M vle klè avè nou. E se apwòch pa m, se apresyasyon pa m de pwoblematik lan. E il y a des spécialistes, il y a des spécialistes qui peuvent vraiment passer, jan m di w lan, Il y a des spécialistes en avortement. Ah, bien sûr. Bien sûr. Ah, bien sûr, à tous les niveaux. Qu'est-ce qu'ils font comme job? Parce que c'est pas légal. Ah non, il y a des spécialistes qui peuvent te montrer. Men sa m te ka fè pou ou, wi, si l legal. Ou konprann? Ah oui, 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 oui. Il y a des gens qui peuvent te, par exemple, les gynécologues, ce sont des gens qui ont vraiment une formation autour complète, beaucoup plus de 360 degrés, ki metrize in and out, yo ka antre lan menm detay, lan menm, ou konprann, non molekil la, pwa molekil la, sa, tu comprends? Et qui peuvent entrer, qui peuvent donner d'autres aspects ke nou ka rate, ke pwobableman nou rate. Ou gen de moun ki, pa egzanp, ki gen, ki fè de, ki se des plaidoyers pour ou contre l'avortement. Je dis pour ou contre, qui peuvent te donner encore d'autres aspects ke nou pa reflechi la, par rapport à, ou konprann, pèsepsyon de X point de vue oubyen Y point de vue. Donk, se yon tematik ki vrèman, ki fè koule bokou d'encre depuis que le monde est monde. Tu comprends? Et il y a aux États-Unis, mezanmi, la loi sur l'avortement pase. Thank you. Dans plusieurs États. Dans plusieurs États. Men, pou antre anndan yon klinik avòteman, anndan menm eta sa, se peyi lòk, se rans. Ok, barikad yo, barikad peyi lòk yo, se rans. Tu comprends? Ah oui, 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 oui. Epi tu es agressé, ce genre de choses. Donc, ça veut dire que Saw that in Sex Education. Yes. Yeah. Yes. Yeah, they were like egging them. Donk, se sa. Donk, encore une fois, je reviens à la charge, m ap remete sou tab la enpòtans diskisyon sa yo, e mwen remèsye nou e mwen felisite nou, medam, ke nou adrese yon seri de pwoblematik, yon seri de sijè epinye ki enpòtan pou nou moun ka pale, ka pale, ka, Pou fè yon konvèsasyon, jisteman. Egzakteman, pou moun ka, pou l ka diskite, pou moun argumenter pour, pou moun argumenter contre, pou ale chèche yon kont-argument pou lan, yon kont-argument kont lan, pou fè pawòl la mache, pou omwen li a yon nivo ke ou menm ou di, bon, pa rapò a sa k tande a mwen menm, men kisa mwen ap tire de konvèsasyon an, e de tout fason, li pral yon aspè pozitif paske à la fin de la journée, se prevansyon. Encore une fois, je reviens, se prevansyon, se pa tonbe nan sitiyasyon an ditou, pou pa oblije, pou pa oblije al konsome. Ok, èske konsomasyon an bon ou pa bon? An konprann, n ap pale de avòteman. Donk, mete kò w nan pozisyon ke ou pa menm rive tonbe ansent lan, ou pa menm rive al chèche pou konn si l legal, si l pa legal, si w ap fè l anba tab, si w ap fè l 1000 dola ameriken, si w ap fè l 1000 goud, si w ap fè l nan machin, si w ap fè l, etsetera, etsetera, etsetera. Donk, n ap pouse sou sa. Nan machin? Hey. Ou pa t konn tande, mwen menm, dam lakay mwen, yo te konn di m, yo te konn fè l la sèso. What? Sèso a, yo grate utérus lan avèk sèso. Lè m te nan kolèj, sa te rive. My freshman year of college, il y a une personne qui a eu un avortement dans le building, c'est avec un cerceau. Elle a enlevé son, et puis elle a jeté ça dans la poubelle, elle a été se coucher dans sa chambre après. Yo pran sèso a, yo bouyi l, ok, yo sterilize li, yo egize, yo lime pa anndan. Ki vin prèske yon kouto. Bon, epi yo pase l, vwala. Epi yo grate l, yo grate l, yo grate l, yo asire ke pa gen anyen ki rete. E se la ou genyen enfeksyon, pèforasyon, sèyman, sèyman a blan, emoraji entèn, bla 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 bla. E se li ki konplikasyon an liye a lavòteman nan sekirize. Kòm se ilegal an Ayiti. Men kòm se ilegal an Ayiti, si l te legal, konbyen maksimòm avòteman on moun ta sipoze fè? E m pa ka reponn, m pa ka ba w chif sa. Paske otan yon moun gen kapasite pou l tonbe ansent, otan yon moun gen kapasite pou l fè avòteman. So ça n'affecte pas ta capacité à avoir des enfants après? Ah ben, bien sûr. Wi. Jiskaske w pa gen kapasite pou fè timoun ankò. So then that's the wrong answer. Se leksè, se leksè an tou ki nwi. Tu comprends? L'excès an tou nwi de toute façon. Est-ce kòmsi logiquement, parce que j'ai mes règles chaque mois, que je vais entrer, c'est pour ça encore, oui, prévention, je vais entrer en relation sexuelle chaque mois, sans protection, je me fais féconder chaque, tu comprends? Je tombe enceinte chaque mois et puis je fais un avortement chaque mois. Se sa, se ledikasyon, se rantre dans le comportement responsable, se rantre. You can, I'm just saying. Non, men se poutèt sa, se poutèt sa, wi, edikasyon seksyèl la antre an je. Paske la ou konnen ke, pa egzanp, avèk kalandriye a, gen de lè ou ka rantre an relasyon san pwoteksyon. Gen de lè. Fò l lage sou highway la w ap desann san fren. Ok. Epi gon moman, gon moman ou konnen fò w kanpe. Paske w ap swa pran yon metòd, swa itilize baryè, swa ou kontwole tanperati, oubyen ou konnen gen 3, 4 jou nan mwa a vreman. Pa ladann, pa ladann. Donk se sa. Sa se le konpòteman ki ap ban nou opòtinite pou n atenn objektif nou. Donk, tout, pou mwa, tout tourne autour de la prévention. Wi, men mentnan podyab, lè ti jèn fi ki pa gen 18 an yo, ki pa ka rantre yon kote pou yo mande prevansyon sa, qu'est-ce qu'elles doivent faire? Parce que tu as dit que légalement. Mais c'est le plaidoyer qu'il faut faire maintenant. Si j'ai 16 ans, je viens à Profamille, je dis que je suis sexuellement active, je veux une prescription de pilule. N ap di m non. On va te dire d'aller chercher quelqu'un de chez toi qui pour t'accompagner, pour qu'on puisse te le donner. C'est ce qu'on va te dire. Maintenant, est-ce que je viens avec un adulte quelconque oubyen fò l gen prèv ke se manman m oubyen papa m, se. Non, le texte, la loi dit accompagné d'un adulte. Ok. Ou d'un parent responsable. Il y a des fois, il y a des enfants qui ne peuvent pas en parler à leur maman. Men, alò, se la, wi, diskisyon sa nou te gen la on nivo. Ah, se sa nou gen a on nivo. Alò, diskisyon te fèt avèk de twa lòt, de twa lòt, de twa lòt moun nan sistèm nan. Si ou gon timoun ki vini nan yon klinik, ki vin chèche yon metòd de kontrasepsyon, ça veut dire quoi? Que elle essaie de se protéger. Ça veut dire que, un, elle est sexuellement active, deux, qu'elle est consciente de sa sexualité et elle veut atteindre, voilà. C'est quelqu'un qui est responsable. Donk se la ke gon pakèt nan nou pa antann nou sou yon pakèt lòt pwen apati de dyagnostik sa, de idantifikasyon de reyalite sa. Men kounye a, li sou tab la. Kounye a, sa ou menm sa w panse? Make sense, make sense. Mwen menm m te choke paske gen anpil, anpil timoun, m ap pale kankou laj ti kouzin mwen 16, 17 an, 18 an, ki just medam yo ap plumen baz. Epi medam yo ap di m kankou, yeah, I just take a morning after pill. This girl was like, oh, I just take one every time. Like every time I had sex, I just wake up the next day, I just take one. E le VIH sida nan tout sa. Se sa m ta di, se ke timoun yo stupid paske yo pa menm wè ke it's not all about getting pregnant. Non, lè w gen VIH lan, li make nan vizaj ou. Ah, ok. Yeah, son tatou, son tatou. Bon pou ou. Non, men se vre, men se ankò, ça revient à l'éducation et la stupidité. Enfin, se pa la stupidité, l'ignorance de l'enfant. Paske nan tèt li, ok, oh, je ne vais pas être enceinte, wow, baw, e tout lòt bagay yo. Men nan tèt yo, ou konprann, moun y ap frekante yo pa ka pa ka epi, wi. Sida, li make nan figi yo, li make nan figi yo. Maladi seksyèlman transmisib la, w ap lèd. Yeah. Epi on pal, epi pandan m pale de maladi seksyèlman transmisib la, m jis souri. Anpil moun gen reflèks VIH sida sèlman. Men gen Chaje lòt. E tout lòt yo. Gon milyon lòt. Mwen menm sa se yon bagay, se yon fobi li ye pou mwen. Wi, bagay sa. Bon, gade jan nan show nou t ap gade a chlamydia te fè. Fobi. Wi. Ah wi. Moi, c'est ma plus grande phobie, oui. Waouh. Epi se osi pa dans notre culture, get tested, get tested, get tested. Sa se pa dans notre culture. M pa ka konte. I get tested every year. Chak fwa m di yon moun sa yo gade m kòmsi m fou. Yo mwen fè 12 ans la li pa gen yon fwa ke Non, jamè. Jamè. Yo menm pale w de sa? Jamè, pa gen yon fwa ke konvèsasyon sa te leve kòmsi Dayè se sa Depi lè m kòmanse fè I get tested every year. Non, I swear, I get, e maintenant, par exemple, à la mairie, je le fais devant mes employés pou yo ka fè l tou. W ap betize, a pa de je fou. Kounye a, ou konnen lè w fin fè l, quand on fait, par exemple, sur une place, je vais, je fais devant tout le monde, et puis on te prend dans une tente pour te dire, yo gon speech pou yo ba ou ke se pozitif, ke se négatif, right? Appelle ça le counseling post-test. Anplwaye yo prèske mouri al chèche dlo pou mwen bay, paske yo wè m fè 2, 3 minit anndan. Kounye a, DG gon pwoblèm. Ankò, mezenfòmasyon. Mezenfòmasyon. E, medam, se la wi pou nou fè ladifferans lan. Se la wi pou nou envesti. Se la lan ti bout studio sa wi. Se lan podcast sa wi pou nou kapab fè, kontribye pou fè sa ti pa ti pa ti pa nou an. Nan, m pa menm di rekonstwi. Èske m ka pale de rekonstwi? Pou nou kapab mete yon minimum. Mezanmi, m pa vle pale de bagay sa yo la. 1835. Ou vle nou. Ok, c'est voilà. Tu vois? No, raise the bar, raise the bar. C'est de ça, c'est de ça qu'on parle. Maintenant, la problématique de l'éducation, de l'accessibilité, des services, de la loi, ce sont des choses de base. C'est basique. Sa pa vle di, non, ke si tout sa yo la, a nivo 10, 15, 20, 30%, p ap gen pwoblèm. Nou pral gen lòt seri de pwoblèm, sa n ap mete yo de kote. Nou konnen, ou di sa yo, nou asire ke taux de mortalité maternelle la ki pi elve lan zòn nan, li ap redwi de 80%. Kounye a, se pa paske ou an Ayiti ki fè ke w mouri paske w ansent. Se paske, pa egzanp, genyen yon suivi de qualité de tel matériel anndan, w ap gen yon lòt pwoblèm. Yon lòt pwoblèm. W ap gen yon lòt bagay. Men, nou yon ti jan tou, nou panse ke nou lwen, nou twò lwen. Nou twò lwen. Nou twò lwen. Ekò la twò lwen. Granmè m potko fèt non. Zanmi. Non, mais tu t'imagines qu'une loi de 1835 régit la vie de la femme en 2020? 2020, sa, That's crazy. Non, men fòk nou konnen tou poukisa, wi, ke lwa sa te fèt an 1835. C'était une loi circonstancielle. M sipoze ke nou gen, bon, menm si nou, bon, m pa sipoze. Pardon? Non, c'est parce que à l'époque, tout de suite après l'indépendance, kisa k te genyen? Ou te vin genyen yon chanjman de sitiyasyon politik et légale. Men la réalité, il y avait une certaine continuité de l'avant indépendance. Donk sa k genyen, ou te genyen blan yo, ki te kontinye. Ah, exactement. E kounye a, la loi française reconnaissait le produit de relation entre un homme et une femme et donnait automatiquement tous les biens de l'homme à sa progéniture. Donk kounye a, pou blan an, pa t oblije pataje tout byen l yo avèk le produit. Exactement. Li te mande, li te egzije dam nan. Al jete, al jete. C'était une loi qui protégeait la population. Bon, l pi di toujou. Bon, lè w esplike l la, m wè l pi di toujou. Sa vle di, wè depi, poukisa nou oblije ap sibi lwa sa a? Ah, monchè. Ah, Gen plizyè jan ou ka gade l. Gen plizyè jan ou ka gade l. Bon, mais on n'a pas parlé de l'aspect religieux du tout. Fò n pa bliye ke l'État n'est pas un État laïque. Laïque. L'État n'est pas un État laïque? Bon, nòmalman, non. Leta pa w la layik? Tout lajounen y ap mennen w nan katedral al lapriyè, li pa layik? Se pa layik. Se yon eta katolik, wi, li ye. Bien sûr. Gade byen, premye janvye ki bò yo mennen w? Lè yo fè Te Deum nan, ki sa k selebre? Tous les congés sont des congés qui sont liés au calendrier de l'église. De l'église. Sa pa gen rapò a avòtman non, tande. Non, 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 sa vle di ke. Non, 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 je sais, non, je sais, je sais, je sais. La dominance religieuse. Oui, oui, c'est clair. Non, mais on le vit, on le constate. Oui. Ça c'est aussi lié à cette mentalité-là. Bien sûr, bien sûr. Non, mais ça aussi, ça a une influence sur la consommation, sur le positionnement du planning familial, sur l'impact du planning familial, parce que c'est pas reconnu dans la religion. Mais, comme je te dis, non, l'importance, c'est l'accessibilité à l'information. Tu comprends? C'est l'information. Parce que oui, ou gen dwa pran pozisyon, men ou pran pozisyon éclairée. Ou chwazi. E se la, voilà. Exactement. Ou chwazi paske ou se advantis, paske ou se kretyèn, paske ou se katolik, paske ou se vodouyizan. Paske vodouyizan tou tonbe lan menm pano a, wi. Se pa kòmsi m ta di w li gen yon lyen, ou konprann, sine qua non, non, avèk la relijyon. Tout denominatè komen an, se inyorans lan, Se linyorans, wè. Se le manque d'information. Se le manque d'information. Donk, pou mwen menm, se la m ta renmen vrèman ke bagay la ale. Ok, maintenant, avant qu'on termine, tu représentes Profamil, qui, enfin, en quelques termes, dans le planning familial. Kòman, bay tèt ou yon ti shine, comment on peut référer du monde kòmsi ki enterese konnen plis bagay sou planning, pou l pa rive nan al fè avòteman, kòman l ka vin jwenn ou? Ok, e Profamil, nou genyen 3 klinik. 3 klinik lan Pòtoprens lan pou le moman. Youn Dèlma 31, lan ri Laforè nimewo 8, nimewo a se 28 11 04 15. Nou genyen yon klinik lan Martin Luther King, anfas riyèl ri Bwa Patat, ok, anfas libreri a, ki genyen nimewo telefòn 28 11 04 18. Nou genyen yon klinik lan Kwadèboukè, anfas simetyè a, lan ri Grann Plèn, 28 11 04 19. Ok. E Profamil se sou sit entènèt yo. Alò sou rezo sosyo, Instagram, Facebook, Twitter, kote ke w ka pran enfòmasyon, ou ka voye mesaj pou nou, oubyen sou sit, sou paj, sou sit wèb nou. E nou genyen des activités de renforcement de capacité. Anndan Profamil, nou genyen yon pwogram jèn. À l'intérieur des cliniques, de ces trois cliniques, anndan klinik sa yo, nou gen yon pwogram de renforcement de capacité de jeunes, kote ke jèn yo reyini chak vandredi, dépendamment de la clinique, oubyen 2 fwa pa semèn, kote ke tout sijè sa yo debati. Kote ke ou ka vini poze kesyon, entèraji, ranfòse konesans ou lan domèn sante seksyèl e repwodiktiv la. Jan nou sot di talè a, tout tematik yo, seksyalite, pilsyon seksyèl, konpòteman seksyèl responsab, fekondasyon, ou konprann, risk lye a lavòteman, la violence basée sur le genre, etsetera. Nou gon pakèt, nou gon yon lis de tematik ke jèn yo, chak semèn, yo abòde avè yo, gen de moun ki vin fè de temwanyaj, etsetera. M ap envite medam yo vin pale avèk jèn mwen yo, ce genre de choses. E fòmasyon, e bien sûr, dans les cliniques, tous les services qui ont rapport avec la santé de la femme. Depi lan pap test. La, m ap fè yon ti chay, non? Nou gen pap test, sonografi, e doktè, jinekològ, fanm saj, fanm ansent, maladi chouchoun, tout sa w konnen genyen. Tu comprends? Se yon konvèsasyon pou yon lòt jou. Paske m konnen Pierre te poze m yon kesyon talè a. M site, voilà. Ah ouais, ouais, tout sa m. Du col. Du col de l'utérus. Donk wi, donk nan 3 klinik Profamil yo, nou genyen yon staff ki fòme, ki resikle, ki on point e ki ap ofri w enfòmasyon, kalite de sèvis, paske nou kwè anpil nan sa, e depi lè 34 an ke Profamil lan kominote a, l ap sèvi sou plizyè pwen, e nou ka anògeyni nou pou di ke la qualité est au rendez-vous. Donk, n ap pretann tout moun ki bezwen enfòmasyon, rele nou, vizite nou, ekri nou, oubyen pase nan klinik yo. Perfect. Mèsi. Thank you so much. This was enlightening. Mèsi anpil ke n te resevwa m. Je suis vraiment contente que, comme si on puisse avoir ce genre de conversation-là. It's important to, you know, talk about these things openly, and then I'm glad we can use our platform to inform more people. So, merci d'être venu, Gianni. Merci de m'avoir invité, ça a été bien, je suis disponible. Come back anytime. Ah, envite m lè n vle, m ka vin ak ekip mwen, m ka plen la avèk moun, m di nou sa deja. Ti chèz ba.